Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou ti chenèt motivasyon antre lakay ou pou pote nouvèl ki ap fè kè w kontan e ki ap fè w gen yon espwa ke ou kapab wè yon lòt Ayiti. Sa gen anpil ane kote ke nou toujou ap pale de l'union fait la force. Men avan menm n al kontinye ansanm avèk seri nouvèl sa, donk pa bliye ou menm ki fèk tonbe sou paj sa, abòne, like epi pataje. Konsa w ap fè travay la kontinye agrandi e konsa plis moun ap konnen paj Ti Chenèt Motivasyon. Deja nou di w mèsi. Menm jan nou sot di w ke sa gen 2 ane depi y ap pale de l'union fait la force. Men l'union fait la force sa ke y ap pale de li a, èske vrèman se yon inite pou pèmèt ke nou kapab konstwi yon bagay anndan peyi a? Anpil fwa nou ini nou pou nou kapab detwi. Anpil fwa nou mete men nou ansanm pou nou kapab detwi. Men jodi a, chak grenn jèn, chak grenn sitwayen anndan peyi a konsène. E se nou menm pou ki pran desten nou an men. Èske n ap kite jan peyi sa prale a, èske n ap kite l ale konsa? Pa bliye ke anpil moun toujou ap di, jèn yo se nou menm ki avni peyi a. Men m vle nou konnen, avan menm ke nou avni peyi a, fòk ke nou avni tèt nou. Anpil fwa n ap fòme tèt nou, men nou pa gen yon oryantasyon, nou pa gen yon kote nou vle rive. Men jodi a kòman yon moun ka fè p ap viv epi pou l avni yon peyi? Kòman yon moun ka fè tout sa ke l gen bezwen antanke imen, yo pa disponib pou li epi pou l se yon avni yon peyi? Donk nou menm jodi a, antanke jèn, ou menm sitwayen konsène, ou menm ki se yon anplwaye kèlkeswa enstitisyon an, m panse ke ou konsène e m panse ke ou sipoze panse a sitiyasyon peyi sa. Alò se pou sa jodi a Ti Chenèt sòti pou l kapab vin enfòme nou, pou l kapab motive nou antanke sitwayen peyi a. Pa bliye ke moun ki nan tèt peyi a jodi a, li t on moun menm jan ansanm avèk nou ki te yon senp sivil. Men jodi a si se li menm ki ap dirije nou, m panse ke aprè yon nonb de tan, s on lòt sitwayen l pral ye. Anpil fwa nou mete men nou ansanm pou nou pran lari, n ap chèche yon solisyon. Di m konbyen ane ke nou genyen n ap chèche solisyon sa, men nou pa janm kapab jwenn li. M panse ke chanjman se lakay nou pou l ye avan. Anpil fwa moun nou vin mete nan enstitisyon yo, yo kapab genyen volonte. Men, depi yo chita sou chèz la, tout volonte yo detwi. Jodi a m vin di nou ke olye nou pale de inyon, men si nou te pale de inite de preferans, m panse ke solisyon ke n ap chèche a, nou te kapab jwenn li. Lè n pale de inyon, anpil fwa, nou met tèt nou ansanm pou n eseye jere yon bagay. Men, menm inyon sa nou te pran, menm inyon sa nou te chita pou n te ka planifye a, w ap pral jwenn yon gwoup de moun pral fè inyon sa osi pou vin kanpe anfas yon gwoup de moun ki te nan menm rankont sa pou te konstwi jis pou yo kapab detwi. Men jodi a, si nou chita sou inite, kote ke si gon desizyon ki pran, menm si mwen te prezan, menm si m pa t prezan, puiske nou te chita sou inite, m panse ke n ap toujou pran yon desizyon pou Ayiti. Kèlkeswa peyi moun nan ap viv, kèlkeswa andwa ke moun nan ye, Ayiti, à l'extérieur de Haïti, m panse ke depi gon desizyon ki pran nan inite, desizyon sa l ap fè tout moun byen. Men si se inyon nou toujou ap preche ke nou pran desizyon sou li, inyon sa p ap janm kapab mete nou nan nivo ke nou vle rive a. Alò jodi a, tout moun twouve yo nan yon sitiyasyon envivab anndan peyi a. Gen moun ki gen chans ki kapab kite peyi a, paske yo gon kote pou yo ale. Men gen moun ki genyen tout dokiman nan men yo, men yo pa gen chans. Paske piske se la yo te fèt, piske se la tout zantray yo ye, donk se la yo genyen. Alò jodi a m vle nou pran konsyans. M vle nou panse avèk pwòp tèt pa nou. Ou menm ki gen yon vwazen, ou menm ki gen yon vwazin, tyen aske w gen kontwòl kòman mòd de vi an ye. Anpil fwa imilyasyon yo kòmanse se nan katye yo. Jodi a m vle chak grenn Ayisyen pran konsyans de eta nou. Konsa n ap kapab genyen yon lòt Ayiti. Ti chenèt motivasyon toujou di nou, se mwen menm, se ou menm, se nou tout pou ki mete men nan pat la pou n kapab genyen yon lòt Ayiti. Se mwen menm, se ou menm pou ki mete men nan pat la pou n kapab genyen yon lòt Ayiti. Ann panse avèk inite. E konsa, nan linite, n ap gen yon lòt Ayiti. Kèlkeswa desizyon ke m pran, konsa li va bon pou tout Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv nan peyi a. M di nou tout mèsi, ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou te kapab tande, ki ta pral fè analiz sou videyo sa. N ap tann kòmantè w la. E se pa rapò a sa ou pral di nan kòmantè a ki pral pèmèt ke nou ka pote yon lòt pi bèl videyo pou ou, konsa konsyans va blayi nan kè chak grenn Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv anndan peyi a, konsa Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv andeyò de peyi a. Mwen di nou tout mèsi e babay tout moun yon lòt videyo n ap rekwaze ankò. Pa bliye like, abòne e pataje. Mèsi, babay tout moun.